Fè kale bannann bouyi kounye a? Ya bouyi, fè manje. Kounye a di m wi? Oh, Jezi. Ale, ale, ale. Ou nan kò m pa bon ankò a? Ale, pou di pou ki yo te voye chèche w sa la sèl pou te kouche. Ala mizè pou mwen non! Ala mizè pou mwen non! Ala mizè pou mwen non! Yo di w pa ka fè sa, yo di w fè sa. Yo di w pa ka fè sa, yo di w fè sa. Ala mizè pou mwen non, Bondye. Ala mizè, ala mizè non. Ala mizè, ou wè koze? Ou wè koze? Manman m te pale. M pa t vin isi a, m netwaye, m netwaye bannann. M pa t vin isi a, m gade kiyès. Gason, gason rete gason, hein. Tout gade, gade fòl bay, bay kale. Gason, gason rete gason, m pa nan grimas sa mwen menm. M pa nan grimas sa. Ki bèy sa, kale, kale ki, kale bannann, kale kiyès, mwen menm sa. Li k ap vin kale, li sèl, ay. Mwen menm sa. Gason rete gason. Si pa ka vin kale, l ap dòmi konsa. L ap dòmi grangou konsa, l ap ret konsa. Mwen menm menm. Kote mwen menm m kay nan kale kiyès, m kay nan kale kiyès. On wikenn, poze zong pou fè manje pou mari w, se mwen w ap voye nan kizin ou menm pou kouche, pou kouche nan chanm pou m ap fè manje pou ou. Ki bay sa? M pa nan bay sa. Li k ap vin fè manje rèy. Li k ap vin fè manje rèy. M pa nan fè manje pou moun menm. Mwen menm sa. Bebe? Cheri? Sa w ap pale anpil konsa, cheri? Non, ou konnen n ap pale. Ou fin kale bannann nan? Kounye a, kiyès la m pral pran la wi? Kouto a m ap pran pou m kay kale yo. Se kale m pral kale yo la wi, ou konnen. Ou poko mete dlo nan dife, ou genlè w pap. Non, non, m ap fin bagay yo avan an. Se sa menm. Ou konnen fò m kale yo. Ou konnen, fò m kale yo pou m apre sa pou m, ou wè yo anpil tou cheri, m pa kay met dlo a, m pa kay kouri met dlo a nan dife. Si m ay kouri met dlo a nan dife, dlo a ap kòmanse bouyi, bouyi dlo, bouyi dlo, bouyi dlo, bouyi dlo a ka gentan fini, m poko ka fin kale yo. E afè m kite. M grangou, m gen dòmi nan konbyen tan w ap bon la? Ah, ou konnen, kiyès pa pran anpil tan pou yo kuit? Kiyès pa pran anpil tan pou yo kuit? Kounye a la, kounye a la yo kuit. Kounye a la yo kuit, wi. W ap pote anndan pou mwen mèt ale oubyen m a tounen ankò? Ok cheri, ou mèt ale, m ap pote anndan pou ou. Ou konnen. Lavi Nassau pa fasil menm non. Hey cheri, gon bagay m te bliye di w. Kay isi se mwen ki kòmande. Kòman sa? Tout sa m di w fè w ap fè l san plenyen, san pale, san bri, san bwa. Poukisa w di sa la? Paske m ap bougonnen pou de ti grenn bannann m di w bouyi. Ou tande bougonnen la? Pa gen pwoblèm, si w pa vle fè l, ou ka tounen Ayiti. Men pa gen pwoblèm, m ap tounen Ayiti. M prale. Ok, bon, ok, bon, afè m pa pale. M ap ale, m tounen Ayiti. Bon, kisa? Bon, tout afè m pa pale, m tounen Ayiti. M pa gen pwoblèm, m tounen Ayiti. Non, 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 lavi a pa fasil, w ap tounen ak anyen Ayiti. W ap tounen jan w t ap pase mizè Ayiti a. Kòman sa? Konsa w ap prale Ayiti. Bon, l ap pi bon si w ale konsa. Mwen ap fè byen. Pa gen bagay sa, cheri. Paspò a se mwen ki te fè l, paspò a nan men m, rad yo mwen ki te achte l, m p ap ba w yo. Ah cheri, pa gen bagay konsa cheri, bon ou konnen m p ap kite w, bon ou konnen sa. Ou apèn sot di l ap bon pou ale. Ah, ou konnen fò nou fè plezi, fò nou jwe. Ou pa kòmsi ou poko konprann mwen toujou lè m ap fè blag. Blag. Ou poko konprann mwen lè m fè plezi, lè m fè plezi avè w. Blag w ap fè? Kounye a lè m vle fè plezi avè w, ou pa konprann. E blag, e blag. Ou konnen cheri, se blag n ap fè cheri, se blag n ap fè. Se blag n ap fè. Depi w vle ale kounye a menm. Cheri m di w se blag, cheri m di w se blag n ap fè cheri. Bon ou konnen m p ap kite w, bon ou konnen. Ou konnen, ou konnen, ou panse m ta ka kite w la? M ba w w ap pale nan telefòn, m fè w kale de ti grenn manje ou pa ka kale, w ap pale, ou pa lave veso, ou pa fè B, ou pa fè C, ou pa pase mòp, ou pa bay. Cheri poze w, poze. Antre, ay relax ou, ay relax ou. Weekend, weekend li ye ou kò, m konn semèn nan travay di kò kraze, cheri ay relax ou, ay relax. Ay repoze kò a. Ok. Epi tou pa bliye non cheri lè w fin kale bannann nan m ap tann ou nan chanm nan, gon randevou chanm ou poko fin akonpli. Chanm nan ankò? Yeah. Tonnè. Tonnè. Se nan chanm ankò. Kounye a li di pou m ay nan chanm. Bon fanm sa yo menm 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 menm. Se Ayiti yo te voye de nèg vre. Fanm limenna k pa fè anyen sa yo. Se Ayiti yo te voye de nèg vre. M pa fè anyen. M pa fout fè anyen. Jodi a grangou ap chwe. L ap mouri ak grangou jodi a. Mwen met gaz nan mwen pou fè yon bagay pou li la, pou li manje. Grangou ap pete fè la jodi a. M gon 5 dola nan pòch m la. M pral pran de bout moso poul KFC an m manje la. Epi li konnen. Li konnen, paske depi m fin manje, depi m fin met de bout poul anndan vant an m, tout bagay swet pou mwen. M briye avè l. Grangou ap tchwe jodi a la. Lè li soti deyò a, l ap vin kiyès yo jan yo ye nan sèk lan la. M p ap manyen anyen.